menm si m t ap okipe bouch yon pakèt granmoun, bon, sitou moun ki di yo fè imigrasyon yo, m pa t ap janm fè anyen nan peyi sa. Sensèman, m p ap ba n manti sa, guys. M gon kouzen m k ap fete, li te envite m, bon, depi kèk jou, m te di ke m ap prale, m pral bay misye love la. Bon, kanmenm fò m te vwayaje. Men, yè gon nouvèl ki sòti, ki di ke moun ki pa gen papye, moun ki sou TPS, CBP One di sou dat nou pa ka vwayaje nan peyi a. Pandansetan, pou m, m p ap ba w manti, sèlman yon lisans, epi nèg la di m, you all set. Anyen ankò. Sa di si m t ap okipe yon pakèt nan nou, men, kòmsi Ayiti li envivab, Sendomeng li envivab, bò isi a tou nou vle fè moun kòmsi moun pa ka viv byen. Come on guys. M pa di nouvèl yo gen anpil bagay nou di ki pa vrè. Gen anpil bagay nou di ki vrè, sèt. But it's okay, men lè nou wè yon bagay, li l byen pou pèp la paske pa tout pèp la k konprann anglè. Silvouplè. Donk ok cool, kote m ye la? E pa anndan èpòt la m ye la, m pa pase TSA an byen, tout bagay pa kòrèk.